Bonswa YouTube, kòman nou ye, nou anfòm? E m santi kè m kontan paske jodi a m ap pote pou nou yon videyo e kote mwen pral pale nou de 4 bagay ki fondamantal nou kapab itilize pou nou atire nouvèl fanatik sou chèn YouTube nou an. 4 bagay sa yo depi nou mete yo vrèman an pratik, n ap kapab atire fanatik sou chèn YouTube nou an yo. E san nou pap pran twòp tan, e nou pral pale nou de 4 bagay sa yo. Men pa bliye avan tou, ou sou chèn NHI Nouvelles Haitiano Iquique, n ap mande w e ou kapab abòne epi like oubyen pataje videyo sa, si ke ou twouve ke li enpòtan pou yon lòt moun ki gen YouTube tou kapab mete an pratik menm estrateji sa yo ke nou menm nou pral itilize pou nou pèmèt YouTube, chèn YouTube nou an li avanse li menm. Dakò? Mèsi deja e mwen renmen nou. Ebyen kisa l ye? Se premye bagay la, kisa l ye? Se pran egzanp. Kòm Natacha toujou di, prenez note, hein? Prenez note. Ebyen la se pa prenez note, se pran egzanp. Egzanp kòman? Pran egzanp sou tout gran youtubè oubyen youtubez ki ayisyen oubyen aletranje e ki genyen, ki fè gran avansman. Gade tit videyo yo, gade kontni yo, gade videyo ke yo fè a, kòman yo fè l. E nou menm tou nou gen pou nou fè videyo de fason vètikal pou pèmèt ke nou menm videyo a nou gen kalite HD oubyen SD ki pral atire moun. Ekleraj yo, tankou n ap gade videyo sa la nou ka wè tout bagay, pa vre? Ebyen se pou nou pran egzanp sou ansyen youtubè yo, gran youtubè nou wè k ap fè siksè yo, tankou Wendy, e Kira Augustin, tankou NH Nouvelles Haitiano, Gigi mwen menm, pa vre? Epi Strong, MK, Fednaelle, e Blondy Ferdinand, mete bagay ki pètinan, epi pran egzanp sou moun sa yo pou nou kapab atire moun sou chèn YouTube nou an. Nou pap pran anpil tan non, nou prale dirèkteman nan dezyèm bagay la, pa vre? Enben dezyèm bagay la, ou pa bezwen fè yon videyo ki long rèd pase sa m pa konnen. E sa k pi mal la, pafwa nou fè videyo yo vrèman long, men moun yo pa konprann anyen nan sa n ap di, sa vle di sa n ap di a pa enteresan. E premye bagay ki pou ki nou mete nan tèt nou, Videyo a. Nou dwe pran egzanp sou tout gran youtoubè ki te pase la anvan nou yo pou nou wè kòman kisa pou nou fè, kòman gade videyo yo, pou nou wè kisa pou nou fè avèk chèn pa nou an. Dezyèm bagay la, videyo nou yo pa oblije twò long, ok. Sa n ap di a depi nou presi, nou dirèk, epi toujou mete ti souri sou lèv nou, nou konprann? Mete ti souri sou lèv nou pou nou pèmèt ke moun kapab toujou vin gade videyo nou. Donk, tank videyo nou te kab pi kout, ebyen, se tank algorit YouTube lan, SEO a, l ap kapab e pèmèt ke moun al gade videyo sa yo. Tankou yon videyo tankou kijan Michael Jackson te fè konn danse, poukisa Fedna rive li ap fè tout bagay sa yo, videyo ki gen rapò avèk moun sa yo, ok, videyo sa ap atire moun. Epi toujou mete nan tèt nou pou nou kòmanse videyo nou pa yon kesyon. Kòman yo fè diri a mayi moulen? Kòman yo fè pwa a ble? Sa bagay ki atire moun, atire kiryozite moun, ou konprann? Sa ap pèmèt ke moun kontinye gade e vin gade chèn YouTube nou an e ap pèmèt tou moun yo abòne e aktive ti klòch notifikasyon an pou yo kapab toujou al ajou, pou yo kapab toujou al di a de fason a chak videyo ke nou mete, yo kapab toujou gade yo. Ok? Nou prale pou twazyèm astis la. Rete fidèl avèk fan ou yo. Kòman ou ka fè pou rete fidèl avèk fan ou yo sou YouTube? Sa vle di pou toujou rete ap swiv ou e de jou an jou pou ou pa janm rate okenn anyen. Ebyen pou bagay ou sa ou gen pou fè, se mete youn oubyen de twa videyo pa semèn. Sa ap pèmèt moun yo toujou rete konekte ansanm avèk ou e toujou pèmèt ke lè moun yo abòne avè ou, lè yo fè yon kòmantè, toujou mete ba yo ti kè an oubyen like oubyen toujou ap poze yo kesyon, toujou fè ti salitasyon a kèk fan k ap swiv ou, sa pèmèt ke moun yo rete fidèl e ou ka menm envite lòt moun tou vin swiv ou tou. E pa bliye m di nou, pou moun yo rete fidèl ansanm avèk nou, nou menm tou fòk nou fidèl avèk yo, enfòmasyon n ap bay yo, fòk yo bon. Se pa fè buzz non. E sitou si nou nouvo sou YouTube. Pa bliye ke se pa yon bagay ki fasil men si nou rete fidèl, n ap jwenn de twa grenn moun k ap pale de nou e k ap kapab fè piblisite pou nou tou. Pa bliye, rete fidèl avèk fan nou yo pou yo kapab rete fidèl ansanm avèk nou tou. Nou prale pou katriyèm e dènye bagay nou gen pou nou fè a, ki se genyen yon estrateji pwòp. Ok? Se te 4 bagay, pa vre? Nou di premye a, se pran egzanp sou tout gran youtubè, youtubez yo ki te la anvan nou yo pou nou wè kòman yo fè siksè. E dezyèm bagay lan, se tank videyo nou pi kout, se tank li gen posiblite pou videyo a li pètinan. E twazyèm bagay lan, se de rete fidèl avèk fan nou yo, ke nou konnen se mete youn ou de twa videyo pa semèn. E katriyèm bagay la, fòk nou gen pwòp estrateji pa nou paske se pa sèl nou menm k ap fè videyo mete sou YouTube. Gen anpil lòt moun tou k ap fè videyo mete sou YouTube. Donk nou menm, nou dwe gen pwòp estrateji pa nou. Mwen menm estrateji pa m, ti souri a wi. Enben lè m souri a fan yo, yo still rete konekte ansanm avèk nou. Fòk nou gen pwòp estrateji pa nou. E videyo m ap pote pou nou nan semèn nan, se kisa nou kapab fè si toutfwa ke nou fè yon premye tantativ pou kont AdSense nou an, yon dezyèm tantativ, kòd la pa vini, yon katriyèm tantativ, li pa vini. Gen yon fòmilè deskripsyon ke nou kapab fè avèk kat idantite nasyonal nou yo, nou an, pou nou kapab, oubyen paspò nou, pou nou kapab jwenn ti kòb sa n ap goumen pou li lontan. Donk, mwen renmen nou anpil, pa bliye, se NHI Nouvelles Haitiano Iquique, chèn prensipal, Louis Hams le Pélican ki la pou sèvi nou. E mwen renmen nou anpil, mwen konnen tou nou renmen m tou. Nou pa bezwen ezite, si nou gen kesyon poze m nan videyo a, m ap kapab reponn nou jan sa dwe fèt lan. E m ap tou pwofite okazyon sa tou pou m ban nou yon salitasyon espesyal a tout fan mwen yo, tout nouvo yo ki toujou ap swiv mwen malgre e jan sa ye, yo pa janm lage m. E premye moun ki gade videyo sa, nou mèt kite nimewo telefòn nou anba l, m ap rechaje ti telefòn nou pou nou avèk yon ti kat. Mwen renmen nou anpil. Mèsi bokou. Dakò? Ede m pataje videyo a pou l rive kote l dwe rive a. Paske anpil moun dwe swiv videyo sa. Mèsi bokou. Mwen renmen nou. Bisous pour les filles, papache pour les gars. Bye bye.